fè m fou. Nou konn konbyen fwa, si m ta montre nou mesaj ke m ap jwenn sou telefòn mwen, tout kote nèt moun ap rele, moun ap ekri m, Fredly, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, please. Bon, nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans moun sa yo la, n ap vin di ke bagay lan. Nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans Lion la? Nou konn konbyen moun k ap kriye la sou konsyans Fednaelle? Nou konn konbyen moun ki renmen timoun sa yo? Nou sanble pa konnen ki fòs Fednaelle avèk Lion genyen jodi a la, kisa yo reprezante? Nou konn konbyen moun k ap kriye nan kò yo la? Nou konn konbyen moun mwen menm k ap rele m nan telefòn mwen chak jou? Nou konn konbyen moun k ap nwi m la nan Instagram? Nou konn konbyen moun k ap rele m nan WhatsApp la? Moun tout kote nèt ap rele m sou bagay Fednaelle ansanm avèk Lion? Nou konnen? Èske nou konnen? Èske nou konnen? Nou konn kisa m ap pran mwen menm nan telefòn mwen chak jou, chak segonn moun ap ekri m tout kote? Hein? Nou konn tout sa m eseye fè, nou konn konn moun ki di a Fredly m konnen w mye plase. M konnen w mye plase Fredly, m konnen w ka jere sa. Nou konn kisa m ap fè pou m eseye ramne tou 2 moun yo ansanm? Èske n konnen Lion pa lakay Lion pa lakay li? Nou pa konnen Lion kite kay la? Èske n konn sa? Nou konn konbyen tan Lion genyen l pa dòmi nan kay la, l pa nan kay la, li pran tout afè l li ale, nou konn sa? Nou konn konbyen tan Fednaelle ap dòmi nan kay la poukont li avèk 2 timoun nan men l, 2 timoun sou bra li? Pa twò lontan ou te nan yon live, ou te nan yon live ou t ap preche Strong epi jodi a ou prèske ta menm vle fè pi mal ke li. Nou konn konbyen, nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki sa k gen sou do m? Hein? Eske nou wè Fednaelle moute sou entènèt la la, nou wè lap vin pwente di dwa lap vin di Lion ou fèm si ou fèm sa. M pap dakò poul moute sou entènèt la tou pou lap vin di ou fèm sa, ou trayim, ou si ou sa. Non, tifi a nou paka pranl pou la bèt nwa men li pa fè sans. Nou konn ki frap map pran mwen menm. Nou konn konbyen moun kap relem, kap ekrim, kap nwim, m oblije ap mawon nou wèm moute live sou entènèt, eske nou wèm moute live? Nou wèm moute live sou Instagram? Nou wèm janm pale de bay Fednaelle Lion? Nou konn konbyen tan m, nou konn konbyen tan m Sendomeng, m nan vwayaj, m Vegas, m pa ka m pa ka, m toujou gon apèl, m toujou gen moun nimewo m tout kote, moun ap rele m tout kote, ti granmoun, dènye mwa m al nan festival sa la menm ti granmoun ap rele m ap di mezanmi Fredly kisa m fè, konbyen pou m peye w, kisa m fè, kisa m ka fè, kisa, m di men, yow, nou, èske se bòz, èske se verite a, Fredly nou pa kwè, nou poko konnen. Nou konn kisa map eseye fè 2 jèn moun renmen men tout moun konnen sou sou entènèt la sa pral gen 1 an ou fiyanse avèk tifi a tifi a 2 timoun nan men li. 2 timoun nan men l ap dòmi nan kay li pou kont li menn. Epi w leve w vire w ale konsa. On lyon konn rete konsa l kite on forè pou marengwen, poutèt koulèv, poutèt pinèz, poutèt pis, poutèt mòpyon. Lyon pè mòpyon, lyon pè pinèz, lyon pè marengwen, lyon pè chat, lyon pè chyen. On lyon ap kite on forè poutèt marengwen nan forè a. On lyon ap kite on forè poutèt chat nan forè a, ti chat djwèt. On lyon ap kite on forè poutèt sourit. Est-ce que le lion est le représentant de tous les animaux? Sa n ap di la? Nou panse m ap gen kè pou m chita pou m gade pou m wè bagay sa kraze konsa la? Antouka m ale babay. Demen si Dye ve m ap live sou YouTube babay m ale. Se t on plezi. Ansyen mennaj ou aksidante, m kwè kòm premye devwa w, se rele l. E tou depan de jan separasyon an te fèt la. Si w rele l ou pa jwenn li, ou gen yon pakèt lòt moun ke w ka rele toujou. Ou gen frè l, ou gen sè l, ou gen kouzin, ou gen matant, ou gen tantin, ou gen tantinèt ke w ka rele. M pa vle bagay kesyon de youn ap akize lòt bagay akizasyon se ou se mwen se li non! Bagay sa yo pa fè sans. An ka daksidan ok an ka daksidan an ka de lanmò, pa gen bagay sa, bagay akizasyon sa pa genyen. Kesyon de Lion ap di m li aprann, kòman ou aprann? Se pa mennaj ou non, se fiyanse w. Atansyon, se fiyanse w patwon. Kòman ou aprann? Lè w di m ou aprann nan, se yon gwo erè w fè an kominikasyon lè w di m ou aprann. Non. Ok, lè w fin aprann, èske w enfòme? Paske lè w di w aprann nan, li parèt vag, li gen yon sans vag. M aprann, wi, a m aprann entèl pa anfòm wi. Non, humm. Apre w fin aprann ke entèl pa anfòm, apre w fin aprann ke X pa anfòm, èske ou enfòme, èske w rele? Atansyon. Ok? Atansyon. Mwen menm m pa aprann ke Fednaelle François fè aksidan non. Mwen enfòme ke Fednaelle François fè aksidan. Paske j'ai essayé d'appeler Fednaelle en plusieurs reprises. J'ai pas pu rentrer en contact avec elle. Sa m fè, mwen rele, mwen rele lòt moun ki nan antouraj li, fanmi l, zanmi l, moun ki pwòch mwen ansanm avè l, pou m konfime èske reyèlman Fednaelle François fè aksidan. La, a ce moment donné, m pa sèlman aprann non, mwen enfòme, mwen okouran ke Fednaelle François fè aksidan. Ok? So, mesye, kominikasyon li enpòtan anpil. Ok? Menm lè yon moun ou gen nenpòt, kòmsi nenpòt kè ke w ta genyen. Bon, antouka, demen si Dye ve m ap live sou YouTube paske nan nivo ke.